Gwo bonswa pou nou tout, byenvini nan emisyon Reyaksyon pou platfòm Haiti TV Network, kote n ap reyaji sou patisipasyon yon jèn ayisyèn ki se Derly Celicourt nan emisyon televize sa ki se Mass Star nan peyi Etazini, espesyalman nan eta Massachusetts, vil Boston. Boston pou nou. Ou menm ki ap gade videyo nou pou la premyè fwa, pwofite abòne a chanèl la pou tout dènyè piblikasyon nou menm n ap gen pou fè yo. Nou retounen pou n kapab reyaji sou patisipasyon jèn ayisyèn sa ki se Derly Celicourt nan Mass Star nan peyi Etazini, kote nou pral fè konesans ansanm avèk li epi tout dewoulman patisipasyon l nan twazyèm edisyon emisyon sa oubyen konkou sila. Bonswa Derly Celicourt, byenvini nan emisyon Reyaksyon. Bonswa Sergile, mwen byen kontan pou m kapab la nan emisyon sa, pou m kapab share tout sa ke m pote pou ekip ayisyen an. Ok, ekip ayisyen an, Derly Celicourt ki li menm ap patisipe nan konkou sa, kòm yon chantez, men anpil moun ta renmen konnen kiyès ki Derly Celicourt. Bon, mwen se Derly Celicourt, m ap viv an pati Miami, Florida. Mwen grandi Miami, mwen fè tout etid mwen an Miami. Kounye a la ke mwen vle lanse karyè mwen nan mizik. Mwen te fè 1 an avèk Nu Look, mwen te fè, konn ap fè gig avèk Nu Look, mwen t ap fè koral avèk Nu Look pou 1 an. Mwen patisipe nan anpil konkou Ozetazini, nan radio show 103.5 The Beat. Se mwen menm ki te genyen konpetisyon sa a. Epi kounye a la, mwen patisipe nan yon konpetisyon entènasyonal ki se Mass Star TV Show. Se yon TV show reyalite ki baze sou chante, acting, kote ou kapab fè mannken, ou kapab act, ou kapab chante. Epi mwen nan semifinal konkou sa. An gwo, nou wè kiyès ki Derly Celicourt, ou patisipe antanke chantez. Depi ki lè ou menm ou kòmanse ap chante? Kisa tou ki te motive w a chante? Mwen fèt nan yon fanmi mizik. Mwen leve jwenn prèske tout paran m yo jwe mizik, tout moun lakay mwen chante. Mwen kòmanse chante nan legliz depi a laj de 6 an. Mwen te nan koral, mwen te lead chanteur nan koral. Mwen chante nan fineray, nan baby shower, nan yon pakèt event ke mwen chante nan yo. So mwen kòmanse chante depi lontan. Rèv mwen se pou m te vini yon atis entènasyonal, epi li vin pi fasil pou mwen paske mwen ap viv Ozetazini. Bon, la gen tout opòtinite yo. Deja, ou menm ki patisipe nan konkou sa a, mwen menm lè m gade sou sit wèb platfòm nan, m wè kòmsi anpil atis ke yo menm yo ap pwodui, ki patisipe tou ladann, e nou kapab wè tou, an 2017, te genyen, bon, yon ayisyèn, ki se Rebecca Azama, ki te patisipe jounen jodi a, ki deja ap katone nan mizik, tout moun gentan wè l. E kounye a la Derly Celicourt nan batay. Wi, nou nan batay. Nan semi final. E n ap genyen batay la. E sa enpòtan, wi. Nou wè ki konfyans ke li menm li genyen nan li. Se enpòtan pou ou menm, jèn oubyen nenpòt moun nan, nan tout sa ke w ap patisipe, oubyen nan vi a, kwè nan tèt ou. Premye konfyans lan se nan ou menm pou w genyen l. Se enteresan. Bon, ou di, pale de, ou konn patisipe ansanm avèk Nu Look, ou te gen kontra 1 an ansanm avèk Nu Look. Kòman sa te ye? Paske la, se nan, kanmenm, bò kote grandèt. Wi, mwen te ap gig avèk Nu Look, mwen te fè koral live an Florid avèk Maestro Arly. Mwen te patisipe nan Nu Look, m te fè 1 an, m t ap fè yon bon travay paske si maestro a te kapab ban m mikwo dèyè do l, sa vle di ke gen bagay, pa vre? E nou konnen tout jan maestro a egzijan. Ayayay! King nan, king nan egzijan. So, m te vle al pran benediksyon m nan men king nan anvan m te lanse an solo. Ah, gwo benediksyon wi. Men la, pandan n sou pwen sa a, pou n tou pase sou li, lage yon ti, kèk, bon, yon ti chan nan sa ou te konn ap fè avèk Nu Look yo. Avèk Nu Look, wi. Non, men Nu Look, m pa t konn, se koral m konn fè. Wi, men koral, a ben, ale, fè koral la. Ebyen, ok. Atè kote ma vie est belle, ansanm avè w m santi m envensib, tout près de toi, auprès de tes bras, c'est là mon refuge. Atè kote ma vie est belle, ansanm avè w m santi m envensib, tout près de toi, auprès de tes bras, c'est là mon refuge. Sa se Nu Look, Rien que toi. Wè, anpil moun, anpil moun enterese a Nu Look, tande mizik Nu Look, konsome Nu Look, espesyalman maestro a, Arly Larivière, pou w ap lage konsa, kòman, ki santiman, ak ki santiman? M pa ba w manti, an premye fwa lè yo te vini avèk, se pa, e se anvan l te lage new album ki rele No Stress. Li t ap chèche de fi ki pou te kapab fè koral live pou li. So, lè yo te vin prezante m a sa, m pa t pè non, men m di, Arly Larivière, pou m al dèyè do Arly, pou m al fè koral, bon, m pa konn kòman sa pral ye. Men m pa te fè egoyis, mwen te ale, m ale nan practice, epi premye lage m lage, li di, eh! Ou gen bagay nan men w. So la, n ap kenbe w, epi ann ale. Ou fèt ann Ayiti? Mwen fèt ann Ayiti. Ki kote Ayiti? Okap. Oh! Ou lakay ou? Lakay m. M lakay m. M fèt Okap. Ebyen, ou ak King nan, moun Okap, moun Okap ak moun Okap, nou te konprann lòt. Ok. Kounye a, ann nou rive la, nan patisipasyon w nan twazyèm edisyon konkou sa, oubyen emisyon televize sa, ki se Masta. Kòman ou menm ou te rive patisipe nan konkou sila? Bon, se te gen odisyon ki t ap fèt an Miami, yo te pase Miami, yo pase California, yo pase yon pakèt lòt kote. Epi mwen te gen yon zanmi m ki te refere m la, li di, bon, gen yon odisyon k ap fèt wi, mwen ta renmen ale pou al pran chans ou. So, lè mwen ke mwen te rive m ale, epi nan premye pase m te pase, mwen te fè yon bèl pas, m te pase, epi yo te asepte m. Men ou konnen nou siyen kontra avèk yo, nenpòt sa yo filme, nou pa ka mete l deyò. Li pa pou ou. Li pa pou nou, li pa pou nou. Sa vle di se pou nou tann jis nan mwa me, lè yo mete l nan televizyon, paske yo pral mete l nan televizyon pou moun ki Ozetazini, l ap pral sou chanèl Fox, y ap jwe l chak dimanch a 1 è. Ok, chak dimanch, 1 è. A 1 è. Pou yo kapab. Y ap jwe yon ti epizòd pa epizòd. Sa vle di, ou pral wè depi lè m te kòmanse, kòman m te fè, ki premye odisyon pou jiska final la. Ah, ok. Sa vle di nan lòt mwa, m ap konnen si m pase, men nou menm nou p ap konnen. Oh. Nou p ap konnen. E kòman eksperyans sa a li menm li ye pou ou? Ah, men eksperyans lan, se yon trè bèl eksperyans, paske la ou jwenn pwofesyonèl k ap coach ou, ou jwenn lòt gran atis tou k ap. Tankou? M pa ka lage l. M pa ka lage l. Ou pa ka lage l? M pa ka pa lage, m pa ka lage l. Nou jwenn gwo atis k ap coach nou, epi fò nou konnen tou, konkou a pa sèlman baze de chante. Sa vle di fò w bon ni nan chante, fò w bon ni nan mannken tou, epi fò w bon tou pou w ka act tou. Ok, tann mwen. Èske kòmsi gen kategori, se nan kategori pou mòd oubyen modèl, aktè, epi chante, oubyen se yon full package? Fò w gen tout full package la. Sa vle di chak semèn ou bezwen yon total de 30 pwen. Fò w gen 10 pwen nan chante, 10 pwen nan mannken, epi 10 pwen nan acting. Oh. Sa vle di moun nan ki gen mwens pwen an chak semèn yo voye l lakay li. Pou jis ke, epi si w genyen, yo ba w, swa w pran 100 000 dola ameriken, oubyen w siyen yon kontra avèk yo nan studio, yon record label. Ok, e konbyen patisipan pou edisyon sa? Li t kòmanse a prèske de 600 moun ki te fè odisyon, yo kounye a la vin mete l a 15 moun. Wow! Felisitasyon! 600 moun, li vin redui a 15, ou fè pati de 15 lan nan Etazini, nou konnen tout lajè, tout imansite Etazini. E gen talan? E gen, ah wè. Gen talan? Pou fè pati de 15 lan. Gen talan. Bravo. Gen talan. Bravo. E jan ke ou gentan epate nou nan konfyans ke ou gentan montre nou la, kontinye konsa. Kòman preparasyon ye pou ou? Bon, preparasyon, se yon bagay ki senp. Depi se pou ou li ye, depi se jou pa w la k rive, w ap jwenn li. Kòm m di w tou, mwen kwè nan tèt mwen, mwen fyè de tèt mwen, paske mwen wè ke m rive nan yon gwo, gwo eta. Si m ka pase nan 600 moun, m rive nan 15 moun, sa vle di ke mwen, m ap fè yon bon travay. Men sa k vin rive ke mwen konnen ke m ap genyen. Ok, men si, konjonksyon wi, si ke mwen pa genyen, l ap yon bèl eksperyans pou mwen paske yo pral gade m entènasyonalman, tout moun pral gade m nan televizyon. Deja gen pwojektè sou ou, ok. Konsa tou ka wè yon atis ki te wè feblès ou, oubyen ki te santi ke li wè sa w manke an, li ka rele w, li di m vle vin travay ansanm avè w. So se sa k fè eksperyans lan yon bèl eksperyans li ye. Bèl eksperyans. Well, e kòmsi ki jan mizikal ke nou chante konsa nan konkou a? Ou menm, ou menm espesyalman. Bon, chak semèn, chak semèn yo gen semèn ke yo fè chwa mizik lan pou ou. E gen de semèn tou, se ou menm ki fè chwa mizik ou, yo ka di ke chwazi yon mizik de sa ke ou viv. Ou konprann? Chwazi yon mizik, jodi a n ap fè stil R&B, oubyen ou chwazi yon mizik, oubyen ou chwazi yon atis ke ou ta renmen patisipe kapab chante avè w sou yon mizik. Ok, ban nou yon chwa mizik ou te fè. Mwen, premye chwa mizik mwen te fè, m te fè Rihanna, Love in the Brain. Ok. M te fè yon chwa mizik sa. So, n ap wè tout odisyon sa yo, lè yo lage, n ap wè tout edisyon, tout kote m kriye, tout kote m rele, tout kote m kontan. Non, paske gen kriye ladan l tou. Nou pa Wi, pou travèse, oubyen pataje emosyon. Paske gen kote ou rive, gen nan studio ou rive, yo pa jwe ansanm avè w. Gen nan studio ou rive, si se 8 è tan pou fè dèyè mikwo a, fò w fè l. Sa vle di, pou jwenn, paske yo konnen li nan ou. Si se peze pou yo peze w pou, so y ap jwenn li. So sa vle di w ap wè kote gen kriye tou, gen pale anpil antre moun yo ki nan odisyon an tou. Gen anpil bagay, anpil bagay. Trè enteresan. Ou sou platfòm Haiti TV Network pou emisyon Reyaksyon, kote nou ap reyaji sou patisipasyon Derly Celicourt nan emisyon televize sa ki se Mass Star Ozetazini, ki la ansanm avèk nou, k ap rakonte nou tout eksperyans sa. E tou konsa nou menm n ap aprann de li, ke nou menm nou pa t konnen si li menm li te ap fè gig ansanm avèk Nu Look. E nou menm anpil nan nou Miami te konn ap asiste l, li menm ki ap fè koral nan ban dèyè Nu Look la, bò kote maestro Arly Larivière. Nou, se moman tou pou nou kapab obsève yon kout poz, kòmsi nou kapab relakse nou ansanm avèk Derly Celicourt. Alo? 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 Alo yo di panche reponn, pa nève m, alo yo di. Alo yo di, alo! Alo? Oh, Panch cheri, eskize m wi, m t ap rele w pou m konnen ki lè w ap pase chèche m pou n al fè bagay la. Oh manmi, ki bagay Panchou? Ki bagay? Wè fanm sa ou panse w e l ou pral avè m ou pral fè l. M ap fanm anbago moun menm w ap met apwentman an? Non pa gen si, pa gen si, pa gen si la non Panchou ann ale. Pale avè m non, m ap chifonnen w. Ou fè m tò. Non ou fè m tò wi. E mwen m ap mennen w. Konnen ouvè pòt la. Ouvè l. Ouvè l. Sove m, sove m, sove m, sove m, sove m, sove m, sove m. Mwen resevwa yon apèl, Nathalie k rele m pou m te vin fè taks la. Li tande apèl la, men pwoblèm. Ki pwoblèm? Fi a pa konprann anyen nan sa w ap di l la non. Kisa sa ye? M tande tax fit l ap pale m. Sa k tax fit la? Ranje men w, m ka chita pou kont mwen. Ale vit madanm. Tan presye, pale. Pa bezwen fache konsa. Se tax nou fè isit la. Nan Taxfit, ou jwenn maximum legal tax refund. Nou fè IRS bay tout ti lajan yo te sipoze ba ou a, legalman. Sa vle di de lajan w t ap pale la a? Wi. Wi. Ou pa t di m sa, Panchou. Wi. Panchou, ou pa di m e non lajan w ap mennen nou. Wi. Li toujou ap bay chemiz. E konsa, ranje baby, chita nou. Sa rele tax fit. Lè l rele lòt fwa, di l sa. E, ou wè, si yon moun bezwen fè taks, se la pou vini. Epi legalman, ilegal, e la pou vini. Paske sa legal. Sa w panse Peter t ap fè yon ti diri blan aswè? Ti blan te ka bon wi. Madanm kanpe nan taks ou. Ban m pale a nèg mwen. Hein baby? Wi. Si w bezwen ranpli income tax ou, Taxfit se pi bon chwa w ka fè nan lavi w, paske moun sa yo, y ap fè w jwenn full mas lajan, egzakteman e legalman. Nenpòt kote w ta ye a e la, annik on apèl sèlman, w ap jwenn tout lajan, w pa bezwen vin la menm. M avèk mari m la jodi a ki gen nimewo a, vini. Yes. 7 754. Oh Jezi. Nimewo k anba. Konsèy mwen ta renmen bay tout jèn ki ap swiv mwen oubyen ki ta renmen branche sou mizik, se pa yon bagay ki fasil. Premyeman, ou dwe kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou ke se yon bagay serye ou vle fè paske fò w gen yon amou pou mizik lan pou w kapab fè l. Gen lè w ap kriye, gen lè w ap pèdi nwit, gen lè tou w ap wè bagay la mal pou ou, ou vle lage. Men si depi w kwè nan tèt ou, pa gen anyen ou pa kapab fè. Mwen kwè nan tèt mwen, si m kapab rive la, se paske mwen kwè nan tèt mwen, men mwen pa kwè nan sa moun di, mwen pa pran opinyon moun, mwen just fè sa ki fè m plezi. Si m fè mizik fè m plezi, mwen just fè l. Epi pou kapab jwenn mwen nan social media, se Facebook Derlie Celicourt, Derlie D-E-R-L-I-E, Celicourt C-E-L-I-C-O-U-R-T. Sou Instagram se J'adore Derlie, J-A-D-O-R-E, Derlie D-E-R-L-I-E. Epi si w kapab swiv mwen sou channel YouTube mwen se It's Derlie TV. Derlie ki deja, ki ban nou, ki pataje konsèy ansanm avèk nou, ki ban nou konsèy pou nou kapab kwè nan tèt nou, e li menm nou gentan wè konfyans ke li genyen lakay li. Wi, fòk nou kwè nan tèt an nou. Se tèt an nou, se ki nan nou, se nou konnen tèt an nou. E si nou pa fè konfyans nan tèt an nou, nou pa fè tèt an nou konfyans, pa gen moun k ap vin fè l konfyans pou nou. Se nou menm dabò pou kapab enspire konfyans lan pou lòt, pou sa kapab pataje oubyen reflekte sou ou menm a lòt moun. Byen, la nou gen kèk bagay, yon ti bagay nou te kapab mande w. E aprè konkou a, ki pwojè w? Bon, avan menm konkou a fini, mwen gen yon mizik ke mwen pral lage nan fen mwa mas. Epi, selon rezilta konkou an, mwen ka tou siyen nan pati ameriken pou m fè entènasyonalman, oubyen ke mwen, paske mwen pa gen plan pou m kapab rete sèl nan HMI la. So, sa vle di mwen vle entènasyonal. Pwojè ke w genyen la yo, se an kreyòl yo ye? An kreyòl, kounye a la m nan HMI la, akoz de Nu Look m lage nan HMI la. Men, rezilta konkou an ap detèmine kote m prale. Oryantasyon w ki ap chanje. Men ou poko gen mizik ki soti deja? Non, m poko gen mizik ki soti deja. Men konsèy k ap bon pou ou e k ap bon pou lòt jèn ki ap swiv nou la, k ap gen pou patisipe nan konkou chan, e genyen ankò, poze tèt ou kesyon sa a, poukisa ou menm w ap patisipe nan konkou chan? Pou kapab konnen yon seri de repons, pou kapab gade tèt ou, e kanpe devan yon miwa pou pale ansanm avèk tèt ou. Aprè sa ou genyen, sa ki trè trè enpòtan, se chwa mizik yo ou pral chante, ou pral entèprete yo a. Se fòk ou menm pou fè chwa k ap kòresponn a vwa w. Epi genyen tou antrènman, fò ou antrène, fòk ou antrène kanmenm chak jou w ap antrène. Epi tou nou gen ekspresyon senik yo, ekspresyon sou sèn, jan pou bouje sou sèn, an fonksyon de mizik w ap entèprete yo, epi tou de konpòtman w, de jan ke ou menm ou ye, ki trè enpòtan, epi ou genyen pataj, sa fòk ou pataje emosyon pou fè piblik la santi l, epi jiri a ankò pou yo santi l, paske se imen, yo sansib. Menm si yo sansib. Yo sansib. Paske nou konn ap gade, gen ki konn kriye. Yes, yes. Nou gen Simon, misye konn kriye deja. Non, si w fè Simon kriye, bon. Kriye, ey, konnen ou pa gen lòt moun ou pa ka fè kriye ankò. Exactement. Aprè sa tou, nou genyen look, gon jan pou ye. Gon jan pou ye. Yes, an fonksyon de sa ke ou menm w ap entèprete, w ap pote a, an fonksyon de jan ke ou menm tou ou ye, ki trè enpòtan. Epi tou, nou genyen atitid jou a, nan menm moman an, kijan w pral ye avan ke w monte sou sèn. Fòk ou pa kraze kò w, poze, relax, avan menm pou kapab monte sou sèn nan. Epi fòk ou gon ti jan chofe de tanzantan, ou konprann? Ou wè yon foutbolè oubyen yon basketè avan ke l monte sou tèren. Enèji, enèji. Li fè kèk egzèsis. Aprè sa nou tou nou genyen jesyon strès. Fò n jere strès la. E konnen strès la li toutafè nòmal, natirèl lakay nou menm. Men fò w ka jere l. Fò w ka jere l. Fè l tankou se yon zanmi pou ou ke ou menm ou di bon m pral jere w zanmi m. Oke zanmi m. Sinon si w pa strese, se tankou kòmsi ou pa pran plezi oubyen ou pa renmen sa ke ou menm ou pral fè a. Oubyen ou pa vle fè sa w ap fè a. Sa di fò strès la li menm li ladan tou. Epi rete ou menm. Rete ou menm. Orijinalite. Orijinalite a, fòk ou gen sa. E se paske nou menm nou chak nou inik. Ou pa menm jan tankou lòt, tankou zòt. Èske m menm jan ak ou? Non. Ou menm jan ake m? Nope. Ou menm jan ake yo? Non. Non. Ebyen rete ou menm. Apre sa, pou n fini, fòk ou kapab di mèsi lè yo ap bat bravo pou ou, oubyen seri de konsèy y ap pataje ansanm avèk ou, ke an byen ke an mal, di mèsi. Epi toujou genyen espri de fair play sa tou ansanm avèk koyekipye oubyen se pa koyekipye tou non, de lòt moun k ap patisipe nan konkou a. Ebyen se konsa nou te nou kontan pou n genyen Derly Célicourt ansanm avèk nou nan emisyon Reyaksyon pou n reyaji sou patisipasyon li nan konkou sa ki se Masta, ki se tout yon emisyon televize. Pou n kapab fini, nou te di ke fò n gen yon ti bagay a kapela. Apre sa, m kapab entèpele entèpele DJ Maimoff pou akonpanye w. Ou konnen sa w ap ban nou. Akapela sa a, se li ki te fè m pase nan konpetisyon, nan premye odisyon an. Ok. So, e m ap just lage yon ti bout ladan l pou nou. A holy word, long preserved for our work in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart words of life, words of hope. Give me strength, help me cope in this world where we roam. Ancient word will guide us home. Ancient words, ever true, changing me, changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words, ever true, changing me, changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. E wè la, se ke nou menm nou te nan The Voice, nou t ap tande sa, epi, I want you. E konsa l fè l, wi, e konsa l ye. Ok. E sa vrèman touche nou. M ap gade Kosli, m ap gade tout lòt manm ekip la, gen Gòb, yo menm ki fremi pou ap tande pwisans oubyen tout tout sansyalite ki gen nan vwa a, k ap karese zòrèy. Waw, se enteresan, mwen menm m manke m manke dò, m manke tonbe la, paske nan fè kout tèt. Ok, ebyen pou n kapab fini konsa, mwen m ap jis lage yon ti bagay epi ou menm ou lage RnB sou li. M lage ki? W ap lage yon ti bagay, nenpòt sa w vle. Oh Jezi! Premye fwa wi m ap fè sa nan vi m. Mwen rele Delly m pa vin betize. Pa pale m de li nèg sa fè m vibre. Yo ka di sexy sa fou fou, men pou li m prè a. tou. Mwen rele de li, m pa vin betize. Pa pale m de li, nèg sa fè m vibre. Yo ka di sexy sa fou, fou, men pou li m prè a tou. Wi, se konsa anbyans lan li menm li ye nan emisyon Reyaksyon avèk Derly Celicourt pou te kreye oubyen pou n te reyaji sou patisipasyon l nan emisyon televize sa ki se Masta Ozetazini pou twazyèm edisyon an. Ebyen, ki gen yon ti non ke piblik la bay li, Ti Sexy a. Ebyen, Ti Sexy, se yon plezi pou nou te kapab gen yon ansanm avèk ou. Mèsi, mèsi Serge, mèsi. Dakò. Ebyen, rete branche Haiti TV Network avèk emisyon sa ki se Reyaksyon. Abòne chanèl nou an epi pataje, kòmante. Mèsi a tout ekip la. Espesyalman nou gen Ralph Bernard, big up a ou menm. Bye bye, ciao. Rete pozitif.